Vous écoutez Monsieur Germil sur AyiPod, le podcast culturel et artistique haïtien. Di bonswa, bonswa a tout kolonn AyiPod, tout moun ki pral gen chans tande AyiPod pou yon premyè fwa. N ap di nou byenvini sou dizyèm epizòd lan. Jodi an la, nou pral fè yon ti pale de yon dosye ki vrèman cho, yon dosye k ap fè anpil pale sou entènèt lan, yon dosye k ap bay anpil pwoblèm, anpil kesyon ap poze, anpil pawòl, anpil piman bòk ap bay. Ki dosye ke l ye? Se kèk moun ke ameriken depòte sou teritwa ayisyen an. E lè mesye yo rive, mesye dam yo rive an Ayiti, yo menm yo deklare ke yo pa ayisyen, se premye fwa yo tonbe nan peyi sa, yo pa konn peyi konsa, kòman yo fè tonbe la? Ok, anpil moun ap pale, ou konprann, gen moun ki gentan wè sa se frekansite, ke Jovenel pa regle anyen nan peyi a, jan de bagay sa yo, Jovenel pa di anyen, li jis kite yo chavire moun, kèlkeswa sa, kèlkeswa kote moun nan sòti, nèg ki voye yo anndan peyi a ba yo. Anpil moun ap diskite, anpil pawòl, anpil pawòl ap tonbe. Ou konprann? E, men èske sa vrèman genyen pou wè avèk Jovenel Moïse? Èske moun sa yo vrèman yo voye Ayiti an, èske yo se Ayisyen vre? Sa se kesyon pou nou poze. Ok? Men, èske yo gen dwa pou yo pa Ayisyen? Donk, mwen menm mwen, daprè rechèch ke n fè, daprè sa ke n konnen, Jovenel pa vrèman genyen yon bagay nan sa, kòmsi m ta ka di, pa gen yon bagay ki ilegal ki fèt nan sa ki fèt la. Ok? Pa vrèman gen yon bagay ki ilegal. Sof ke, si moun yo pa Ayisyen, yo kapab toujou kite peyi a. Ok? Kisa ki ka rive nan sitiyasyon sa ki fè sitiyasyon an rive konsa, jan li parèt jodi an, nan men nou tou brit epi nou pa konnen kote l soti, li eksploze nan men nou. Sa k ka rive? E peyi Bahamas, se yon peyi ki endepandan ke l ye. Ok? Se yon peyi ki gen lwa menm jan avèk tout lòt peyi. Se yon peyi ki fete endepandans li chak 10 jiyè. E paske yo gen endepandans yo nan men Angletè an 1973. Avan 1973, kèlkeswa moun nan, kèlkeswa moun nan ki fè pitit ou sou teritwa Bahamian an, ebyen, ou se yon Bahamian. Ou otomatikman genyen paspò Bahamian. Ak de nesans ou, tout bagay ou nèt, tout sa w posede, ou se yon Bahamian paske ou fèt sou teritwa lan. Men apre 73 lan, gen yon seri de bagay ki remanyen. Si w fèt sou tè, si w fèt sou tè a, sou teritwa Bahamian an, ebyen, si papa w avèk manman w se Bahamian, ou otomatikman Bahamian toujou. Kounye a, si paran w yo pa Bahamian, ebyen, ou genyen pou a 18 an, lè w pral genyen 19 an, dènye grenn jou a, kote w pral fete pou di se fèt ou a, jou sa a, lè w pral gen 19 an, ou kapab ale pou di ke ou se yon Bahamian, ebyen, ou reklame nasyonalite sa. Konsa tou, ou gen chwa. Ou ka di, bon, mwen vle genyen paspò, mwen vle genyen ak de nesans peyi kote manman m avèk papa m fèt la. Kote manman m avèk papa m sòti an. Sa vle di ou genyen chwa. Ou ka chwazi èske ou vle Bahamian, ou ka chwazi si w vle Ayisyen, si se la paran w sòti. Ok? Men, dèfwa sa pa fèt. Genyen anpil fwa nan ka, paske nou pa vle pale de tout lwa Bahamas, paske se pa sa vrèman nou vle pale, dayè nou pa konn tout lwa Bahamas yo tou, si nou ta bezwen pale de yo, fò n ta fè plis rechèch. E Pou yon Ayisyen, pou yon moun k ap viv Bahamas, oubyen yon Bahemyen sòti Bahamas, li fasil pou sòti pou ale nan nenpòt lòt peyi. Li trè fasil paske Bahamas se yon peyi Commonwealth. E se yon peyi ki, kòmsi m ta ka di w ke nan yon asosyasyon avèk, m kwè anviwon 54 peyi, kote yo mete tèt yo ansanm pou fè lapè, pwosperite, e yon fason yo mete tèt yo ansanm pou yo viv konsa. E Kanada se youn ladan yo. E Jamayik se youn ladan yo. Men, lè w fin kite Bahamas, ou rive Ozetazini, pou w rezide, se pa yon bagay ki fasil. Li pi fasil lè w Bahamas, lè w Etazini pou w rezide kòm yon Ayisyen, si w se yon Ayisyen, pou w jwenn rezidans, ke pou w jwenn rezidans lè w se yon Bahemyen. Paske Ayisyen an gen dè milye de rezon ki fè li kite peyi l. Anpil fwa, lè yon Ayisyen vin isit, se pou pèsekisyon politik. Ou pa gen sa Bahamas. Sa vle di, ou pa ka vin di blan an, se pwoblèm sa a ke m gen ki fè m kouri kite peyi m, ki fè mwen vin isit, m bezwen papye. Kounye a, anpil nan nèg sa yo, m pa di nèg sa yo se sa yo fè non, men anpil nan nèg sa yo, lè yo soti Bahamas yo vin isit, nèg yo ki pa t ko chwazi, pa egzanp, anpil fwa yo vini anba laj. Yo gen dwa gen 12 an, 14 an, yo poko gen 18 an, yo poko gen 19 an pou yo te fè chwa e ki peyi ke yo te vle a. Ok? Donk, yo vin isit, Ozetazini, ebyen, lè yo gade yo wè l ap pi fasil pou yo pou yo ta rezide Ozetazini, kisa nèg yo fè? Yo fè chwa on paspò ayisyen, y ale yon kote, yo fè paspò ayisyen yo. Donk, yo fè chwa yo kòm ayisyen. Ebyen, kisa ameriken an gen nan record li? Li konnen ke ou menm ou se yon ayisyen. Ou pa yon behemyen, paske ou te fè chwa, ou te chwazi pou te yon ayisyen kounye a la, e leta ayisyen konnen w kòm yon ayisyen k ap viv aleksteryè. Menm si ou pa t janm fèt ann Ayiti. Leta ayisyen konnen w paske w gen yon paspò ayisyen nan men w. Kounye a la Jovenel, si yo voye w bay Jovenel nan sitiyasyon sa a, li pa ka di l p ap resevwa w paske w se yon Ayisyen. Ok? Ou se yon Ayisyen. Gen anpil nan nèg yo k ap pale kreyòl. Nèg yo ap pale kreyòl, gen moun ki di konsa nèg la, o bon w ap pale kreyòl konsa Ayisyen w ye. Non, nèg la pa t janm al Ayiti vre, li pa janm konn Ayiti, men l se yon Ayisyen vrèman. Paske nèg la fè yon chwa ke l pa t konnen. Li panse nenpòt lè, paske l te fèt Bahamas, dèfwa w viv nan peyi a, men gen yon seri de lwa k pa enterese w vrèman. Ou jis ap viv anndan peyi a. Ebyen, se lè nèg yo rive ann Ayiti kounye a la, yo pral wè enpòtans lan. Kounye a, lè nèg yo rive ann Ayiti, ann di ke yo pa t janm fè chwa sa a vrèman. Se pa t sa k te fè yo voye yo ann Ayiti, se jis ke ta gen yon malantandi, yo panse ke yo se Ayisyen, ebyen yo voye yo ann Ayiti. Nèg yo ap rive ann Ayiti, epi y ap prale nan nenpòt, yo prale nan anbasad lan, y ap prale kote pou yo ale, epi y ap di konsa, bon, men papye m, men tout sa ke m genyen. Donk, mwen se Bahemyen, mwen fèt Bahamas, nèg yo ap retounen Bahamas. Y ap voye nèg yo tounen Bahamas. Men, jiska prèv di kontrè, nèg yo se Ayisyen. Si nèg yo, lè yo te vini, yo te bezwen rezide, epi yo te fè chwa sa. Yo te fè chwa pou yo te, dèfwa nèg la pa konnen si se yon chwa ke l fè. Li jis konnen ke posibilite a la, l foure men l, li pran posibilite a, li te bezwen rezide, li jis fè chwa sa. Ok? Men nèg la pa konnen vrèman si se yon chwa ke l fè, si se yon chwa de nasyonalite ke l fè. Li chwazi yon nasyonalite, li pa janm konnen sa, li jis panse ke l fè yon paspò ayisyen, epi l kouri regle sa pou l regle, men poutan tout bagay sa yo ale nan record. Leta ayisyen genyen l, leta ameriken genyen l. E Bahamas kounye a pa rekonèt ou kòm Bahemyen. Sa vle di nèg yo gen dwa chita an Ayiti, yo la. Kounye a la, anpil moun k ap voye pye sou entènèt la, m panse ke gen ti rechèch ki ka fèt. E fè ti rechèch sa yo paske voye pye an pa bon. Anpil fwa nèg yo ki an Ayiti a yo gen dwa gen rezon tou. Yo gen dwa pa ayisyen. Men yo gen dwa ayisyen san yo pa rann yo kont tou. Kounye a lè yo ale pou yo rale, yo gen dwa pa menm gen dokiman pou yo rale vrèman. Yo gen dwa pa gen dokiman pou rale. Sa vle di si lè yo te, lè laj yo te rive pou yo te fè chwa, yo pa t menm tann laj paske yo gentan pati, yo gentan kite Bahamas avan ke yo gen laj lan. Paske li fasil pou soti Bahamas pou ale, pou vin Ozetazini. Li trè fasil. Ok? Men lè w rive Ozetazini kounye a la, li difisil pou rezide. Paske w pa gen anyen pou di. Kounye a, nèg la li menm ki wè l pa gen anyen pou l di, li kouri di ok m se Ayisyen. Ou konprann? Nèg la kouri di ke l se Ayisyen. Paske l konnen l pi fasil pou l rezide kòm yon Ayisyen. Enben, li fè yon chwa de nasyonalite. Li pa rann li kont de sa. Enben, kounye a la, lè nèg la rive ann Ayiti, se kounye a la tèt li cho. Se kounye a l ap rele anmwey, kounye a l di konsa, li vle goumen a tout moun. Li fristre, l santi l gen tout pwoblèm ki genyen, men l pa t janm konnen si l te fè yon chwa, l pa sonje si l te fè chwa sa. Oubyen l pa t konnen si chwa sa te gen tout anplè sa dèyè l. Ou konprann? So, m panse se sa ke nou te vle pale jodi a. M swete ke nou di kèk bagay ki enpòtan. E m swete tou nou menm, nou fè plis rechèch, nou wè yon seri de bagay pou nou konnen vrèman ki yon seri de rezon ki dèyè sa ki fèt la. Ou konprann? Paske dèfwa nèg la te nan prizon, li te fè yon bagay ki mal, e lwa peyi an rive yon kote, yo di bon, se depòte ki bon pou nèg pou yo depòte yo, y ap depòte yo nan peyi kote yo konnen yo sòti. Men poutan nèg yo pa t janm sòti nan peyi sa vrèman. Kounye a la, èske se fòt ameriken? Non. Nèg yo yo menm tou. Gen dwa, yo pa t janm fè yon chwa vrèman. Men, si w pa t fè yon chwa, kounye a la, yo konnen se pitit Ayisyen w ye. Enben, yo pa ka voye w tounen Bahamas non, e Ayiti y ap voye w wi. Kounye a w pral pwouve ke w se Bahamian. Men si w te gentan fè yon chwa tou, se chwa nasyonalite ayisyèn ke w te fè, Ayisyen w ye tonton. Ebyen se la n ap rete, fò n salye zanmi yo, nou salye rele anmwe maestro, maestro mouvman an, anmwe sekou, cho a e ou l ye tonton. L'unique, bon bagay, prestij rete prestij tout tan, kenbe prestij ou. Epi Young Prince e ou l ye se pa yo, 24 la ki toujou kanpe la avè nou rèd. E nou salye 24 la Dream Team, tout mesye yo, baz anmwe a, tout moun nèt salye. Mesye, se la n fini pou aswè a e n ap wè pou yon lòt epizòd. Rendez-vous le week-end prochain pour un nouvel épisode AyiPod avec Monsieur Germil. Podcast AyiPod, les derniers détails et analyses de la vie artistique et culturelle haïtienne. Disponible sur iTunes, Spotify, Google Podcast et YouTube.